Aba. Aba vyolans. Aba vyolans ki ap fèt sou fanm. Sitou lè fanm ayisyèn yo. Nou deklare aba vyolans. Vyolans fizik. Vyolans domestik. Kèlkeswa fòm de vyolans lan. Nou deklare aba vyolans. Fanm ayisyèn yo, yo pa janm sispann pase mizè pou kapab sove yon nasyon. Menm si yo pa jwenn yon degouden nan men gason, yo prefere mache avèk yon sandal chire. S'il le faut, yo ta menm mache pye atè y ap fè l pou kapab fè edikasyon yon nasyon. Anpil vyolans fèt sou yo menm. Nou deklare aba vyolans. Vyolans sou Liliane Pierre Paul, vyolans sou tout lòt fanm ki sibi vyolans. Fanm ayisyèn yo, nou merite plis ke sa. Lè w voye yon mesaj konsa, lè ou kanpe pou ap di betiz sou yon fanm, ou voye di tout jèn ti gason yo ki pral gen mennaj oubyen ki gen madanm pou yo pa respekte lòt fanm yo. Sa se vyolans li ye. Sa se abi ke li ye. Nou deklare wi jistis! Jistis pou fanm yo! Fanm ayisyèn yo, nou gen plas nou nan sosyete a. E nou jwe yon gwo wòl. Apre Bondye si pa t fanm, sitou fanm ayisyèn yo, Ayiti t ap peri deja. Wi! Paske nou pa pè mache avèk yon rad chire sou nou menm. Nou pa pè mache avèk yon sandal chire. Nou pa pè pote bak sirèt sou tèt. S'il le faut, nou menm pote gwo chak chabon sou tèt nou pou nou kapab fè edikasyon yon nasyon. Men yo pa janm sispann fè vyolans sou nou menm. Nou deklare aba vyolans. Aba vyolans paske fanm ayisyèn yo, menm si yo pa gen manje pou manje, men yo prefere mande pou yo kapab jwenn pou yo bay pitit yo. Fanm ayisyèn yo. Apre Bondye, se nou menm. Il fo ke tout vwa leve kanpe. Il fo ke tout gason nan sosyete a, tout fanm nan sosyete a, ki konn valè, ki gen valè, bay tout fanm valè. Lè w se yon valè, w ap bay yon lòt moun valè, men ou p ap abize l. Nou deklare Aba vyolans. Wi nou deklare aba vyolans k ap fèt sou fanm yo. Fanm ayisyèn, nou diferan nan fason nou leve pitit nou. Nou gen dwa pa genyen, men nou make sure nou fè tout sa nou gen pou nou fè a, pou nou fè pitit nou parèt bèl nan sosyete a. Menm si nou gen nan nou menm, nou pa t janm konn li e ekri. Men nou prefere al travay avèk moun pou kapab voye pitit nou lekòl, pou kapab sove yon nasyon. Men maten jodi a se vyolans k ap fèt sou nou. Wi, se vyolans k ap fèt sou men nou deklare aba vyolans. E n ap di kouraj avèk tout fanm ayisyèn yo k ap soufri. Lè w kanpe ou di yon fanm yon betiz, ou pa bezwen rale yon kouto pou foure anndan kè l non. Men gon pawòl ke w di l, se yon kouto ke w foure anndan kè l. E gon rivyè dlo k ap koule. Gon san k ap koule anndan fon kè l ki pa janm sispann. Fanm ayisyèn yo, I'm so sorry pou tout vyolans ke yo fè sou nou menm. Vyolans ki fèt sou nou menm. Nou mande nou padon pou nou menm, pou tout nèg ki fè nou mal yo. E n ap mande sosyete a leve kanpe! Kòman ou kapab santi w si se madanm ou, si se pitit fi w, si se manman w pou yon nèg kanpe pou ap denigre l konsa? Èske sa ta fè w byen? Nou deklare aba vyolans. Wi, nou deklare aba vyolans ki fèt sou fanm. Kòman w te kapab santi w pou yon nèg ap denigre manman w ki fè w? Li leve w, si w rive nan nivo ke w ye a, se gras a yon fanm wi ki fè w rive la. Ou fè tout ou sou menm, ou sal daypè, ou kriye pou lèt, li pran swen w. Lè w rele, li prefere w pa li prefere pa dòmi pou l kapab veye w. Men maten jodi a ou rive nan yon nivo, ou ta dwe se yon egzanp, ou ta dwe se yon modèl. Men se ou menm k ap fè vyolans sou fanm. Ou pa bezwen se lè w leve men sou yon fanm non ou fè vyolans. Men pawòl ki soti nan bouch ou, ou detwi yon moun. Nou deklare jistis pou tout fanm ayisyèn yo. Wi, jistis. Jistis pou nou menm, medam. Jistis e kouraj. Tout fanm ayisyèn yo, Mwen renmen nou anpil. E jistis pou nou menm, pou tout gason ki fè vyolans sou nou menm. Kèlkeswa fòm de vyolans lan, kèlkeswa fòm de abuse. Jistis. E kouraj avèk Liliane Pierre Paul.